Lè w panse biznis ann Ayiti, ki sa k vin nan tèt ou? Èske se vann manje? Èske se konstriksyon? Pwodui petwolye? Yon pò prive pou resevwa machandiz? Kenpòt kote refleksyon w mennen w, gen yon grenn moun ki te gentan nan biznis sa deja. Enfrastrikti konstriksyon, li la. Enèji avyasyon, li la. Byen konsomasyon, li la. Telekominikasyon, li la pi rèd. Byenke pèsonn pa ka estime aklè ki kantite milya l ap brase, nou konnen l tankou moun ki pi rich nan peyi Dayiti. Sèl ti grenn milyadè peyi Dayiti genyen. Se nan yon mond de bwasè ke nou ye. Youn ap bwase a lòt. Li difisil pou pase yon jou ann Ayiti san yon pati lajan w depanse pa ale nan pòch li. W ap konstwi kay, fè manje, lave rad, pran swen kay la. Ou pran transpò, w al fè gaz. Ou pran telefòn ou pou fè yon apèl oubyen pou gade videyo sa. Yon pòsyon nan lajan ou depanse pou chak aktivite sa yo ale nan pòch li. Pifò biznis sa yo regwoupe anba yon sèl antite ki rele Gwoup Bidjo, GB Group. Anpil nan biznis li yo konsantre nan zòn Site Solèy, yon fason, dapre sa l di, pou l ka ede popilasyon zòn sa yo jwenn lavi miyò. Yon estrateji nou ka di ki pote fwi lè nou wè jan moun Site Solèy ap byen pase jodi a. Mesye sa genyen tou gwo komès l ap mennen kay vwazen an, nan sektè gaz, sistèm enfòmasyon, transpò ayeryen, terès ak maritim. Li se reprezantan tou gwo mak manje meriken tankou fwomaj Kraft, sigarèt Philip Morris, epis Goya ak konfiti Smuckers. Misye genyen tou biznis li nan anpil gwo zile nan Karayib la ak lòt peyi Amerik la. Jodi a, pare w pou aprann plis sou biznismann ki pi elit nan elit ekonomik la. Paske sa se Sanksyon sou Gilbert Bidjo, milyadè an retrèt. Gilbert Bidjo fèt ann Ayiti nan lane 1935, nan yon fanmi jwif sefarad ki soti nan vil Alèp, peyi Siri. Fanmi sa te vin enstale l ann Ayiti nan lane 1896, dabò tonton l, epi papa l ki vin migre isit nan lane 1925. Enfliyans fanmi an grandi anndan peyi a. Selon yon atik nan jounal Jerusalem Post ki te parèt nan lane 2010, papa Gilbert Bidjo te jwe yon wòl enpòtan nan rekonesans Izrayèl kòm yon eta nan vòt Ayiti te bay nan lane 1947 nan Nasyonzini. Dapre Gilbert Bidjo, bagay yo pa t pi mal. Ayiti te byen akeyi fanmi an. Fanmi an te nan espòte koton, kakawo, kanpèch. Menm lè l vin rich anpil, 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 Ayiti kontinye bay fanmi an bon jan. M pa kwè Ayisyen gen pwoblèm ak moun ki rich. Si w konn kijan pou jere siksè w, pifò moun ap gen admirasyon pou tout richès sa yo pase pou yo ta rayi w. E Bidjo konn jere siksè l. Nan entèvyou sa a li te bay Jewish Telegraphic Agency, Gilbert Bidjo te kontinye pou l di, Prensip nou se pou n pa mele nan politik peyi Dayiti. Se zafè biznis nou n ap jere. Nan lane 60 yo, sou prezidans François Duvalier, Papa Doc, Gilbert Bidjo te gen yon magazen anba lavil la kòm prensipal machann bijou an nò. Magazen sa te rele Versailles Bidjo Frères, paske se twa frè Bidjo ki t ap jere l. Lè Jean Claude Baby Doc Duvalier vin prezidan, Gilbert Bidjo vin gen nan men l. Gouvènman Baby Doc la bay yon gwoup envestisè ki te gen Bidjo ladan l lisans pou se sèl yo ki ka fabrike asye nan peyi Dayiti. Asyeri Dayiti kòmanse feraye nan lane 1972 epi vann asye an 1973. Se konsa Bidjo fè premye milyon dola l, menm si byen vit apre, olye l fabrike asye ann Ayiti, li vin enpòte li pito, toujou ak menm privilèj esklizivite a. Pa mal pou yon moun ki pa vle antre nan politik. Pou l ka gen kontwòl biznis lan, Bidjo achte Asyeri Dayiti nan men lòt yo. Nan lane 80, li ouvri Huileries Haïtiennes. Nan lane 1996 apeprè, Bidjo fè lide enstale l nan pwovens pou l kouvri plis kote nan peyi a. Plan an se te enstale l nan pò Miragwàn nan biznis enpò-ekspò. Li te espere gen yon zòn franch pou manifakti, yon operasyon demolisyon bato ak ekspòtasyon feray, plis yon min ekstraksyon kabonat kalsyòm. Envestisè Lafrans, Izrayèl ak lòt peyi Ewòp te sipoze envesti nan pwojè a. Men, enpak anbago 91 lan te twò lou, pwojè a pa fèt. Anpil moun, pami yo Etazini, sispèk Bidjo te jwe yon wòl nan premye koudeta kont prezidan Aristide la, menm si, nan entèvyou li te bay, li di se manti y ap fè sou li. Se nan konsa, ni li, ni pitit gason li, Ruben, ki ranplase l nan tèt gwoup Bidjo jodi a, te tonbe anba sanksyon meriken nan lane 1994. Koudeta sou Aristide mennen anbago. Anbago kraze pwojè ekspansyon Bidjo an pwovens. Kòmkwa, pa mele nan politik sanble se yon bon prensip biznis vre. Gilbert Bidjo kontinye pa mele nan politik antanke konsil onorè peyi Izrayèl pandan plis ke 20 tan. Yon pozisyon ki pèmèt li jwi avantaj moun òdinè p ap jwenn, tankou tretman espesyal nan ladwàn, ayewopò e menm biznis li kote konsila a tou enstale. Bidjo posede tou yon paspò diplomatik ayisyen, jan nou ka wè l nan imaj sa a. Se trè enpòtan paske pou mwen te twouve paspò diplomatik mwen, se yon mizik konsa, se menm mizik sa ki te lese mwen al twouve li. Jan nou di l deja, Bidjo nan komès manje. Gen dwa se pou sa, tankou magi, li nan tout sòs. E, paske depi kèk lane nan peyi sa, tous les chemins mènent à Petro-Caribe, nou jwenn li nan dosye sa tou. Anvan yo te vann li an 2016, gwoup Bidjo se te pwopriyetè konpayi petwolye Dinasa. Nan dat ki te 23 jen 2003, Dinasa te mete ansanm ak SMI Energy Unibank pou achte aktivite konpayi Shell yo ann Ayiti. Nan lane 2004, Hérard Abraham ki potko menm enstale kòm minis enteryè, kòmande gaz nan men Dinasa pou, dapre sa l te di, kwape pwoblèm ensekirite akoz blakawout ki gen nan Pòtoprens. Minis la rive jwenn yon akò ak Bidjo epi Reynold Bonfil, direktè jeneral Haitian Tractor, pou EDH ka resevwa gaz. Men, zen vin pete paske Charles Albert, ki te direktè EDH, di li pa t kòmande gaz, e EDH pa ka peye 235 mil dola gaz la. Men, sa pa t rete la. An 2006, lè prezidan Préval, malgre opozisyon Washington, deside siyen kontra Petro-Caribe a, konpayi Dinasa, ki jere estasyon nasyonal yo, te pwopoze pou EDH kontwole mache vann gaz ann Ayiti a, yon lide Préval te pataje. Twa lòt konpayi yo, de ameriken ak yon franse, Texaco, Esso, ak Total, pa t dakò. Nan lane 2008, Préval deside Leta ap sibvansyone gaz la epi plafone pri yo. Sa vle di Leta aksepte peye diferans sou pri gaz la atravè Biwo Monetizasyon Pwogram Èd pou Devlòpman, BMPAD, pandan popilasyon an ap peye gaz la bon mache. Texaco ak Esso fini pa dakò rantre nan lojik la. An 2008, Dinasa rachte operasyon Texaco yo ann Ayiti. Zafè gaz nan peyi Dayiti vreman tounen yon koze nasyonal. Men, ann Ayiti, koze gaz pa janm senp. An 2016, pwogram Petro-Caribe a kanpe. Pwogram sa te pèmèt Ayiti achte gaz pou l peye sou 25 lane ak yon to enterè 1 pousan. Lè Petro-Caribe kanpe, piyay la fini. Gouvènman peyi Dayiti vin gen difikilte sibvansyone gaz la. Plizyè tantativ vin fèt jiskaske jou ki te 6 jiyè 2018, Prezidan Jovenel Moïse pwofite yon match Brezil pou l lage nouvo pri gaz la. Malchans pou li, Brezil pèdi, sa ki mete gaz sou dife, lari cho, lari bloke, pandan 2 jou, peyi a bloke. Depi lè a, peyi a abone nan rate gaz. Leta ak distribitè gaz nan kont chak jou. Prezidan Moïse te eksplike sa konsa. Leta peye gaz la kach. Li vin vann nèg yo li kredi. Li ba yo yon kredi 30 jou. Men 30 jou pa ka 90 jou, 30 jou pa ka 120 jou, 30 jou pa ka 6 mwa. Mesye, 30 jou pou n konte byen se yon mwa li ye. Yon dezyèm 6 7 jiyè 2021 fwa sa, pote Jovenel Moïse ale. Men, lanmò l pa chanje sitiyasyon an. Gaz la ki nasyonal pa vle di li disponib pou nasyon an. Erezman pou Bidjo, li pa t nan gaz sèlman, li nan rekonstriksyon tou. Apre tranblemanntè 2010 la, Gilbert Bidjo vin jwe yon wòl santral nan ede kèk konpayi ameriken vin vann lide, pwodui ak biznis yo ann Ayiti nan kad pwogram rekonstriksyon peyi a. Li kreye yon gwoup nan zile Kayiman ki rele Haiti Recovery Group, ki pou te bide nan pwojè rekonstriksyon yo. Yo te fè apèl ak Louis Luque, yon konsiltan ki abitye ak zafè pwojè. Yo te pwomèt 30 mil dola vèt pa mwa, plis komisyon, pou l te ka fasilite gwoup la ka jwenn kèk kontra enpòtan. Men, apre Louis fin pèmèt yo jwenn 20 milyon dola kontra, yo mete fen ak dil la apre 2 mwa. Louis Louquet te rele yo lajistis pou 492 000 dola paske yo pa t respekte tèm antant lan. Men, pi gwo kote li te sanble pi fasil pou konpayi pa respekte ankenn antant yo te genyen, jan nou deja devine l, se pwojè Petwo-Karibe. La tou, san nou pa konte koze gaz la, Gilbert Bigio te soti ak kòb pa l. Selon rapò Kou dèkont 31 me 2019 la, konpayi REPSA, ki pa sou sit GB Group la ankò, te siyen yon kontra 27 desanm 2012 pou yo te drage lanmè nan Baie de Port-au-Prince. Selon sa rapò a eksplike, non sèlman kontra a te fèt dirèk ak konpayi an, san pa gen apèl dòf, men montan kontra a te depase bidjè rezolisyon ki te fin siyen an. Sa ki fè, malgre montan kontra inisyal la te 15 milyon dola, REPSA te resevwa yon kontra 29 milyon 957 812,50 dola ameriken pou yon travay ki ofinal pa t fèt. Sa te fè ti pale, men sa pa t ale pi lwen. Nan mwa desanm 2022, Gilbert Bigio retounen nan aktyalite a pa lafòs, lè peyi Kanada ajoute non li sou lis sanksyon pou trafik zam, finansman ak sipò bay gang, jere lajan sal, ak lòt zak koripsyon ak vyolasyon dwa moun. Se pa premye fwa fanmi Bigio tonbe anba sanksyon nan men peyi Amerik di Nò. Nou te di l deja, nan lane 90 yo, gouvènman meriken an te sanksyone Bigio ak fanmi li pou sipò yo ta bay nan koudeta militè kont prezidan Jean Bertrand Aristide. Kanada li menm sanksyone Bigio pou koripsyon, vyolasyon dwa moun, finansman gang ak trafik zam. La tou, se pa premye fwa non Bigio site. Dabò sou Divalye, apre tou dous, anba anba, gouvènman meriken an te relouvri èd militè bay gouvènman diktati a. Sètansi, nan Pò Lafito, patikilyèman nan lane 2019 ak 2020, kote lajistis te debake lakòz yo te dekouvri katrezon zam. Nan fen mwa fevriye, kòmansman mas 2021, Prezidan Jovenel Moïse te fè reyinyon avèk Konsèy Siperyè Polis Nasyonal pou yo diskite kondisyon sekirite peyi a k ap degrade. Tousuit apre sa, 24 avril, BLTS voye rele sitwayen Kesny Exantus paske non li te site nan yon kantite zam yo te sezi nan Pò Lafito nan lajounen 22 avril 2021. Men, Pò Lafito pa sèl kote biznis Bigio t ap pran dlo. Yon ti kras anvan sa, pandan kriz kovid la, Jonas Coffy ki te minis komès Jovenel Moïse te deside mete kondisyon sou enpòtasyon fè, siman ak asyeri pou yo ka kontwole pri ak kalite yo sou mache a. Si minis lan t ap sible Bigio an patikilye, li pa t ap ka sible l pi byen. Apre lanmò Jovenel Moïse, nan yon entèvyou yo te bay nan New York Times, ansyen wo fonksyonè nan administrasyon Moïse la te lese antann prezidan Moïse te vle nasyonalize Pò Lafito. Soti nan pò, pase nan gaz, rive nan asyeri, biznis Gilbert Bigio yo ann Ayiti ta sanble nan yon pas difisil. Dapre jounal dominiken Listín Diario, menm jan ak anpil lòt biznismann Ayiti, gwoup la deplase yon gwo pati nan operasyon l yo Repiblik Dominikèn, abandone peyi a. Men, nan Repiblik Dominikèn nonplis, bagay yo sanble p ap senp. Yon jou apre prezidan dominiken an fin soti yon lis pou entèdi 39 Ayisyen, politisyen, biznismann ak chèf gang, antre sou teritwa l, plizyè jounalis dominiken siyale jan li biza Bigio pa sou lis la. Dotanpli, chèf GB Group nan Repiblik Dominikèn, Pablo Cortés, se konseye ekonomik prezidan Abinader. Men, se pa tout. Yon kolektif avoka leve kanpe kont yon kontra pou privatize fabrikasyon paspò nan Repiblik Dominikèn. Yon kontra ki, dapre Mèt Souloum Hernandez, t ap mete 107 milyon dola meriken nan pòch GB Group, kidonk Bigio. Omwen, ann Ayiti, se plizyè lane apre lajan an fin bay, bri fèt sou kontra Leta ap bay Bigio. Jan pwovèb la di, lakay se lakay. E, ki moun ki pa ta prefere kontinye fè biznis nan peyi yo? Se konsa, Gilbert Bigio retwouve l milyadè an retrèt.